yon tòg k ap travay nan èpòt. Yow, Pòtoprens mafya, tande, tande, MC Bad what's up? Bonswa gason mwen, kòman kò a ye la? Ou konnen pè a, sa ju frè, sa kap bay menm? Monchè gason mwen, anpil estrès, anpil estrès. Strese pè a. Yow Chaway frè. Olye remèsye God la menn paske wap kite fucking lanfè sa menn kounya strese wap strese kòw menn. Bon, ou konnen, e pou la premyè fwa nèg ap vwayaje, avyon rann mwen strese. Yow chadèk wi frè, ayisyen pa konn vwayaje non frè. Kòman ayisyen pa vwayaje a gason? Sa wap di la? Yow frè, ayisyen yon sèl fason ayisyen vwayaje. E lè lap kite yon lòt peyi poul antre Ayiti, paske lè l antre Ayiti, se kèlke jou oubyen kèlke semèn li vin fè, ou konprann sa m di w? Men depi w wè ayisyen an frè, e kite lap kite Ayiti al yon lòt peyi. Yon sèl objektif ki nan may li frè, e depeyize frè, ou konprann sa m di w? Mwen misye ap pale de. Sa w di a gon pa de verite vre wi gason. Yow, lonje paspò a ban mwen non Zion. Padon, padon, men non. Yo pè a, valiz la peze wi frè. Yo ki bitchet ou gen nan valiz la k fè l lou konsa? Monchè gason mwen, si w wè valiz la lou konsa, ou konnen moun yo gen anpil tan depi yo deyò. Yo pa goute yon vye tranch lam, yon tèt mazi, yon bèl, ak yon ti sòs aransò aransèl. Epi pandan m prale la, m di ban m tou pwofite pote l pou yo, ou konprann? Sa m konnen. Yon lòt bagay tou k fè malèt la lou tou, m pa pale fò pou moun tande. Yo di m yo gen yon vye blan rasis k ap ba yo pwoblèm. M tou al avèk yon ti bout pyès pou vye blan rasis sa. M fout l yon kout pyès. M fè l manyen kite pitit moun an repo. Yo, wè lè m di w chadèk anpil pè a. Kounye a pou kite peyi w min e pa malfektè w pral regle nan peyi moun. Non gason m, sa pa rele malfektè gason m. Mwen m fè pitit mwen gason m. Mwen m fè pitit mwen la. M pa kite yon vye blan rasis vin derespekte l. Ou konprann sa m di w? Sa vle di gason m, e pa sa pa rele malfektè. M ap fè, e poze m ap fè l poze. Ou konprann? Yo, men zele non frè, zele non frè. Ou mèt lage frè. E pa gen pwoblèm gason m, pa gen pwoblèm. Yo, bon depeyizaj wi frè. Pa gen pwoblèm gason m, mèsi anpil, mèsi anpil. Ayisyen sa yo. A gen menm santral sa k ap bay la. Mwen pa w salye misye, misye kout bouch li menm reponn li pa reponn. Bouch mwen pou mwen, ok? M ka chwazi pa reponn ou. Wi, ebyen menm nou menm ankò lè nou vin la ba yo pa koutwa ansanm avè nou, n ap plenyen, n ap di dis, n ap di dat. Fè sa w fè a pou m ale, m pa gen anpil tan devan m. Oh, sa k pase misye la? Misye ap bay moun atitid. Ok, lonje paspò a ban mwen tchou. Anfen. Yo, gon pwoblèm la wi. Ki pwoblèm ki gen? Paske moun ki nan foto a menn, nan foto paspò a se yon moun nwa, men anfas mwen la yon grimo m wè la wi menn. Ah non, paske ou konnen aktyèlman la m gen kèlke ti pwodui m ap sèvi, donk pou netwaye po mwen, e sa k fè sa. A li di koulè nwa w te genyen an se yon koulè sal li te ye, ou jis netwaye l? E wi, an kèlke sòt. An kèlke sòt. Ok. Enben, m sore pou ou wi frè, ou pap ka pati non, ou pap ka fè wonn pòt la non. Kòman m pap fè wonn pòt la? M pa konprann sa w ap di m nan. Yo, wè bò isi a frè, depi se moun bagay k ap aktyalize koulè po yo tankou a granman frè, yo pa vwayaje la frè. Ou konprann sa m vle di w? Paske ou vin gen plizyè idantite, ou konprann? Imajine w nan foto paspò w la, yon moun nwa anfas mwen an la, se yon grimo m wè devan m. Sa k pral di m e ou menm? Ou konprann sa m di w? Sa vle di fò w pap ka vwayaje non. E ti vagabon tande m. Primo, m granmoun, m lib, m fè sa m vle. M pa kwè chanje koulè po m ta sipoze deranje w sous aucun prétexte. Ok? Segundo, pa gen anyen k ap fè m pèdi pwòp biyè m nan la. Afè pa m tande w ap di m konsa pou m pa fè wonn pòt, patati patata. Tout sa yo se sont des conneries. Ok? Epi tou kiyès ki pran idyo sa vin mete fè makak devan moun la? Kiyès kilti a? Sa k gen la? Mwen nou la n ap pede vin tolere tòg la, n tolere tòg la, epi n pa janm vle al sou YouTube la al ban m respè a. Si n pa vle m pase chè sou nou, epi al fè sa yon fwa, al sou YouTube, epi Jean Blanc, epi abone ansanm avèk chanèl mwen tande. Wè sa m di w? Wè sa m di w?